Oye, chico, todo el mundo entiende lo que los comediantes se ríen contigo, pero no saben lo que tú callas detrás de la risa. Yo soy Pipino, yo soy Pipino, que galones de locura. Oye, chico, no todo el mundo entiende lo que vive un comediante. Se ríen contigo. Tout kesyon m pral poze Pè Makis yo nèt. Pè Makis ap ban m repons. Epi, kot bannann yo? Ban m gade si m pran bannann yo. Wè sa yo? M ap di Pè Makis. Lè w fin ban m repons yo, ou di m kisa rèv yo vle di. M ap ba w grenn manyòk sa. M ap ba w grenn patat sa. Epi kounye a, m ap fè w tounen bannann pou ou. Mesye, matant mwen konn achte, mesye, pou matant mwen achte 2 gwo bannann konsa. Matant mwen konn achte, e sa k fè tonton m renmen fanm sa konsa wi. Pafwa tonton m fè tankou l pa ka viv san matant mwen, poutan tonton m ap mouri. Mesye o, mwen m la m ap gade yo wi. Kounye a ban m mete yo la, kounye a pou m al koupe makis la. Men avan m al koupe makis la, fò m ta wè, fò m ta wè. Kòman ti tè sa anba an? Andy, fò m ta wè Andy. Fò m ta wè Andy pou Andy ka di m kisa l t al fè lòtbò a. Paske fò Andy kite vòlè. Pye kokoye a, pye kokoye a Andy fè l tounen chwal li. Mwen m pa nan bagay sa avèk Andy. Pye kokoye a li pa chwal Andy. Se pa papa Andy ki te plante l. Andy rete la nan pye kokoye a sèlman. Chak jou w wè l sou do pye kokoye a. Kòmsi se chwal li. Hein? Mwen m konn Andy li menm se bourik li konn moute. E sa k fè yo di w konsa? Zafè kabrit pa zafè mouton. Zafè mouton pa zafè kabrit. Andy pa dwe ap antre anlè pye kokoye a. Non m pa dakò sa. PAPA. Pwazon, aksidan, aksidan. Alexandra. Mwen salye tout fanatik mwen yo, mwen salye tout fanatik Troupe Fata Officiel. Sak fè nou pa wèm pandan moman an, se lekòl la, se bagay lekòl nap regle, kan vakans lan la, nou pral wèm an bout bèl. Mwaa! Kòman nou ye? Nou deja wè se atis pa nou Stéphanie. M salye chak grenn fanatik fidèl nou. Rezon ki fè nou pat wè m nan, se lekòl la. Nan vakans lan la, nou pral wè m an gwo bout bèt, an chè e an lò. Mwa! Nou fin tande aktris yo, e nou fin rekonèt yo, e nou fin wè kiyès yo ye. Paske gen anpil nan nou ki se fanmi Troupe Fata Officiel, m kapab di, ki nouvo sou chanèl la, nou pat konn wè aktris sa yo, men nou vin wè yo. Kounye a nou wè yo kounye a, kounye a fè nou vin wè t egal wè, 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 wè vin tounen wè, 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 wè. E n tou rekonèt yo tou. Guys, nou gen pi bèl pwojè k ap prepare la. Prepare nou pou n al enjoy nou pandan n ap aprann yon pakèt bagay avèk Troupe Fata Officiel konsa tou n ap ri. N ap, n ap, n ap, n ap nan lajwa. N ap gen kè kontan. E apre Stéphanie? Wi. Gade, jan bagay yo ye a, m pa kache di nou, n ap kontan anpil. Menm jan Alexandra t ap di l la. Ki, e Alexandra, sa w te di yo ankò? Abòne. Sonje pataje. Sonje like, sonje kite yon kòmantè, di Troupe Fata Officiel sa w panse e sa w renmen tou, jan w wè n ap demare a, epi envite fanmi w ak zanmi w yo vin sipòte twoup la jan yo kapab. Sa m t ap di medam? Troupe Fata Officiel, abòne, pataje, like. Bye! Yo soy Pipino, el comediante sin freno. Troupe Fata Officiel.